Kote w soti la pitit mwen? Anba m t ap soti. Oh pitit mwen, sa w gen ou rele m konsa pitit mwen? Kontan m kontan wè w konsa wi papa. Mwen wè w sezi konsa pitit mwen mezanmi pitit mwen. Oh Bondye papa wi, pitit la sezi paske li wè m li kontan pitit mwen. Enben an nou wè non pitit mwen, an nou wè non. Mezanmi pitit la nan lari a l ap sede mache. Mezanmi oh. Shit. Bon dosye m te gen la. Dosye ti kabrit. Depi avè la, li gen pwojè pou kòb la menm la. Pou nèg ki pa pote kòb la ban m la, m ap pote nèg ki paske m avè m razè. M poko gen lajan la. Avèk kou nèg yo la m tou pull up sou yo la, ou konprann? Mon konpè! Wi, mon konpè, m nan jaden an wi. Mon konpè, mal okipe. Men li wi, nan jaden an. Oh, ah, ou nan jaden an? Wi, vini non, ou nan lale a. Ou mèt vini non. M ap fè de twa patat. Mon konpè, w ap fè ti travay la. Ou konnen n a pral gen espwa. Kòman lekòl ye? Depi nan kannal la la, nou gen espwa. Non, bon, m gen pou m al bay chou, kòman konn di sa, bagay moun yo konn mete a, soutyen, pou m al bay li nan kannal la. Pase lòt semèn k ap vini la, fò nou kòmanse ap manje latè, fò latè kòmanse ap ban nou manje. Bon, mwen gou m ap tike nan yo. M ap netwaye yo. Wi, fò netwaye, mon konpè. Tande non, mon konpè, m gon bagay serye pou m pale avè w, mon konpè. Wi, mon konpè. Alò la, m gon ti pwoblèm la. Ou sonje gwo towo bèf granmoun yo te mouri kite a? Se pa ti piti piti a non. Se yon bèf ki leve nan non mwen konnen. Wi. Sa di bèf sa, m tande moun yo ap di m yo t achte 1500 goud. 1500 goud. Ou konnen mwen, se nèg ki fò nan lajan, nèg je kale m ye, e bèf la ou wè, li anfòm. Paran w te mete w lekòl pou sa? Wi, bèf la anfòm. Sa vle di, bèf sa la, m gon ti pwoblèm la, m ap pase bèf la. Kòm yo t achte 1500 goud, mwen fò m fè yon benefis sou li. Ou konprann? Ou mèt ban m 1400 goud, mwen m ap ba w. Mache a pye twòp men. Bon, m gentan gen kab de kab sa la. T ap yon bòn ide si m te ranje. Men m gentan gen pedal yo. Ala. Kote m bezwen m t ap ka ale men. Antouka, sa serye m ye. Ranje de twa. Freo. Mèsi. Kòman sa ye? Nou la, nou prese. Kòman nou ti serye? Nou oblije, wi. Bon, ou pa fè tou manje ou menm. Gade, m te bezwen. Apwopo de kisa w konn pale m la? Pwodwi. M ap tande w. Si m te jwenn yon kote pou m chita, ta bon. Ah, ann kanpe. Lòtrejou, Rodrigue, pandan m t ap fon ti, m t ap penyen cheve m, li vini, l ap pede pale, pale, pale. M di ki peny? Li di konsa pou m te fè manje. 1400 mil pyas, m pa konnen kòman pyas. E sa fè w sòt konsa, w t achte pou 15 mil goud, w achte w ap bay li pou 1400 goud. Ah, se lè w egare a. Ou pa t ay lekòl. Lè, gen lè lè yo te mete w lekòl, gen lè se e nan lekòl e kòman yo di sa, nan lekòl ti swa anba, e ladan w te lekòl. Si m la, si te ladan m lekòl, ou ladan tou, e menm kote n fè menm klas. Ou fout egare. M achte bèf la, e, li achte bèf la 15 mil pyas, mwen m ap fout li 14 mil pyas kounye a, m bezwen fè yon benefis. E pa 15 mil pyas ou te di m non, e 14 pyas. 14 pyas? Wi. Ah, enben m fout twonpe. Enben, jan w wè m di w la, mon konpè, e bèf la la, si w ap achte li la, rapid vit m ap desann avè w anba, m ap moutre w li. Alò la, epi n ap prale kote kòmandan yo la, n ap fè papye a, ou konprann? Anben, l pa twò ta, si n ap ale, ann ale. Èske w gen kòb sou ou la? Anpil lajan. Anben, n ap fè isi? Ann fè isi. An palan de sa, fò n al nan kanal la. Devan m dèyè, mwen vye granmoun m ye, se tan m ap tann. Anben, mon konpè, fout mache non, tankou gen, ou fout gen bagay nan men w. Ou gon grenn k ap ban m pwoblèm. Depi m pa konn sa, baz. Fout leve pye w, mon konpè, gad yon kaka mesye. Se pandan ke. Bon, bon ou fout granmoun sa. Oh ah, ki fòm mache misye ap ban m la? E ou pa wè, ou pa wè. Fout leve pye w. An, grenn nan k ap ba w pwoblèm. Ah men grenn sa monchè, si w pa pran swen w l ap fout mete w atè. Se vre wi. Ah ah! Konnya, ou kite maklouklou ap touye w. Chay. Lè m di ki manje pou m fè, ou ale kot machann nan e achte on mamit mayi ansanm ak siwo. Kòman mayi a siwo a, bagay sa alamòd? Men mwen, lè l di m sa, m pa demontre l si m ri men m on ti jan ri kanmenm. Epi m demontre l m dakò. Kon m vire, m ale men m achte diri, jis lè w te vini ou te jwenn diri a. Diri blan m te fè a, ou te manje. Lè Rodrigue vini, kan i antre, i pa jwenn mayi a siwo sa, e de baton Rodrigue ban m. Kounya la, lè pè Fòn vini. M ap esplike pè Fòn bèy sa, i te di konsa o l ap al chèche kote i wè Rodrigue. Bèy sa, an apre, Rodrigue parèt. Kòmandan, kòman w ye la, kòmandan? Kòman sa ye, kòmandan? Anfòm wi. Anben nou la, ala li. Kòmandan. Anfòm wi, kòman sa ye? Fòk mete w la, mon konpè. Mesye, depi nou lage chèf ou, gen chèf ou. Ah, ou menm ou pa konnen se chèf k ap pale avè w la tou. E bon konpè, se yon dosye nou vin trete la, yon dosye bèf. Yon bèf m ap vann miche la. Sa vle di m pase vin fè papye a. E kote lòt kòmandan yo? Pou fè papye a, m bezwen 1500 dola. Talè, e a konpè Rodrigue? Ah, m wè se wè w pa wè m konpè. Chak lè m okipe dwòg monchè, m pa wè si se ou konpè. Kòman sa ye? Kòmandan, moun pa m wi, moun pa m wi. Ah, moun pa w, mezanmi. Moun pa mwen, kòm se ou menm. Ban m 500 dola m jere sa pou ou kounya la. 500 dola? Kounya la m jere sa pou ou. E lè w ap mete an pyas, konbyen pa? Pa enk sa, 500 dola an rale l ban m la kounya m jere w la. Ah, ok. Bon, konpè, sa yo w ap peye, w ap mete konbyen? Konbyen l ap mete? Mwatye pou mwatye. Mwatye pou mwatye, ou fini. Men m pa konn konbyen ki mwatye. Siyen pou mwen, silvouplè. Sa k rele siyen? Ou mèt siyen. An? Siyen pou mwen konpè, w ap fè m souri. Ah, mon konpè. Ok, mwen siyen pou mwen konpè. Sa k rele siyen? Ou pa konn bagay sa? Sèlman piga siyen se yon bagay k ap vin fè bèf la gen pwoblèm ki fè l malad. Non, mon konpè, pa pè. Ah, ok. Ok. Sa la, mon konpè, m ap ba w papye a. Ou pral kote komisè a pou mwen, epi pou l al avè m kote jij la, pou l ka. Pou ki tout bagay sa yo? Sa k rele jij? Non, se pa, m pa ka fè yo pou kout mwen, ou konprann? M pa ka fè yo pou kout mwen, mon konpè. Ah, pa gen pwoblèm. Mwen depi m vann bèf la, dayè. Gen granmoun nan jaden, yon ti jèn tankou m, granmoun. Sa vle di, granmoun nan jaden, fè ti kanpe, M pa konnen sa. Sa moun pa Mesye, m gentan pran bon de grenn la. Dayè sèl la may la. Ah, san fen la. Ah. Gade yon vye mal okipe. Anben, jan m di la, ou pral fè tout sa pou mwen. Ou deja nòmal la, wi. Kòmandan, kòmandan, kòb bèf la, tou kenbe pou sa n te pale a, tande. Pa bliye, pita, lè nou pral pran bèf la, mwen pou rele pou m al bay misye bèf la nan men. E ou mèt peye kòb la. Peye kòmandan kòb la. Ou a jwenn mwen, mwen yon bagay m pral jere la, ou konnen mwen m pa gen tan. Ale. Ok, ok. Depi maten nèg pa fè lajan la. Nèg sa yo vin delivre m la. Monchè, Rodrigue sa li vre. Yo m beni towo sa. Avè l mèt nan pwoblèm, fò m sove l. Menm si m te mouri pou li, m ap mete l deyò. Sa bon toujou. Ok. Kòman m chèlbè nan bouk la mezanmi. E kòman m byen fre la. M fèk achte ti bagay yo la. E kòman m byen chèlbè. Moun y ap mache di m santi fò nan bouk la wi. Y ap mache di m santi fò. E mwen menm, m konnen yon bon jènjan tankou m, yon bon flannè, m pa ka santi fò. Mesye, e m konn achte vre. Ala granmoun chèlbè, granmoun nan chèlbè, mesye. A papa. Bon, fò m reflechi wi. M pa wè moun yo non. M gon pitit m pa wè l. Fò m reflechi bagay yo yon lòt jan, yon lòt fason. Paske m kòmanse santi m pa nan tè. M kòmanse santi m pa nan tè. Paske m gon ti fanm mwen la m ap chache m pa gen kontwòl la. Ah, genlè m ap rive bò kot a kazèk lan non bò. M ap rive bò kot a kazèk lan pou m al fè l wè sa. Sa ki voye w nan jaden an? Sa ki voye m nan jaden an, tèt m ki voye m. Tèt w ki voye w. Mwen fè pantan e pantan kanna menn. Ou vin vòlè afè a moun yo. On ti ji m fè la. Ji, fout ou devan. Men la vòlè fè mwen sa. Ah, ah, sa ki te vòlè. Misye gen bannann, li gen bannann nan pye jaden an, misye gen bannann tout. Misye, misye pi mal. Mwen, non, mwen non bay sa. Mwen nan bay sa, pa bay manti non. Mwen, mwen te byen itil mwen. Se non, se konde m te. Pa bay manti, mesye. Mwen menm, mwen pa konnen misye, mwen nan jaden. Ok, gason m, bon. Ou deja devan kòmandan, sa k pase? Piske ou deja rive la deja, depi w antò, m kwè se nan prizon w pral ye, sa k pase? M pa antò non, papa. Sa k pase? Non, mwen, e nan jaden misye, m nan sèlman se, m ta pran men m pa t nan jaden. Epi l ap palake m bèy sa o. O l ap nan mouda pèfòn. M pa konn sa y te fè pèfòn ak sa y pa fè. M pa konn si te. Depi lè sa m pa janm wè pèfòn ankò. Kòman l al nan mouda pèfòn nan? Nan ki sans li di w sa? Byen petèt li ka se kesyon la li poze l ou di mwens. Mwen pran kou li men m pa konnen sa l ap fè ak sa l ap. M pa konnen. M pa konn sa l ap fè pèfòn. Depi lè sa m pa janm wè pèfòn ankò. M wè Rodrigue parèt trè sispèk dènye moman yo la. Paske tout moun ki kanpe pou di y ap ede nou afè nan dosye bagay granmoun nan nou yo, li toujou kanpe anfas moun sa yo. Rodrigue pi gran se vre, men mwen se gason m ye. M pa ka gade bagay yo konsa. Si Rodrigue pa chwazi pran chaj de responsabilite pou l konnen kòman granmoun yo pase, mwen menm, m dwe pran chaj pou m konnen kòman sa pase, paske m p ap kite sa pase konsa. Chak m pale de sa, tata Rodrigue fè y mal. Sa vle di tankou moun yo, yo pa te manman y tou. Se menm manman, menm papa nou ye, e nan menm trip nou soti. Se kòmsi ou pi gran, fò w chèche kòman moun yo fè mouri, kòman fè se ou ki kanpe dan pou dan ansanm ak nou pou nou pa chèche kote kòman moun yo fè mouri. Rodrigue se sèl afè byen l ap jere, se. Wi m panse son bon ide wi. Ah genlè map sot oblije fè sa. Paske m pa konprann mwen menm depi lotrejou m pa konprann mwen. M pa konprann mwen menm. Paske pè lò pa la, m gen yon pitit ankò m pa gen kontwòl ay. Fò m kòmanse kouche yon plent. Fò m kòmanse mache pou m al fè sa wi. Wi. Fò m kòmanse. Ok mesye, m kwè se de timoun nou ye, m pa gen pou m jije nou toule de a. Al chache gran papa w, vin avè l devan m la pou m wè si se pa fè mechan nou fè nou, toude mechan nan chanm pou al fè sa. On vye ti voryen, m gentan wè sa. Se pa ou menm tou dènye fwa m te kwaze avè w la ki t ap manke m dega. Epi sa k ankò? Ou konnen mwen m nan tout zòn nan e mwen k ap domine. Wè m gen lajan menm. M pa gen lajan, mwen kòb m gen m pa gen lajan. Fè w do. Ou menm fò fè nèg. Oh, oh. Fè w do. Oh, m pa ka tonbe. M gen lajan m ap vin bare se prizon m la. M deja fè lajan m deja. Sa m manke ankò? Fè konbyen kòb tande? Ann pa swiv sou Rodrigue pase ou wè Rodrigue se afè pal lap jere. Li ave pou nou chache jistis. Ann. Se sa menm. Rodrigue li se kesyon de eritaj li se byen l lap jere. Nou menm se pa sa ki enpòtan pou nou se konnen kòman granmoun nan nou mouri epi pou nou menm pou nou kapab rann jistis a paran nou. Se sa ki enpòtan, se priyorite a sa. Anben se sa wi. E konsa y ap planifye. Gad bèl madanm mouda pèfòn sa pa gentan pran mesye. Kèt tout sa e salopri pèfòn nan ki mete bagay sa nan tèt a timoun nan. Timoun nan pa ta pral nan bagay louvè si al nan louvè sa ap cho. Kèt ok m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè m pa pral rive e m pa pral fè bouyon nan. Fini ak sa. Men m pa rete non e sa m te vin di. Dakò sista. M anndan. Ya. Onè, onè! Bon, kraze kan nou nan zòn nan abò la. Abò la patwon. Mezanmi patwon. Bon, ou konnen nèg pa gen tan. Ou genlè pa pran banm fre nan bout jou sa a patwon. Bon, moun ap mache di patwon, m santi fò nan zòn nan. Bon, ou konnen fò se ti jèn jan fò leve ak kò an. Wi patwon ou konnen. E sa k fè nou la jounen jodi a menm? Sa k pase? Bon patwon m vin kote w la. Kèt mesye, depi maten m chita la m pa fè tchwèl, bagay sa pou m fè mesye, raz mwen. Antouka jounen an pap pase konsa m pa fè yon bagay. Al gade m wè se pa yon nèg k ap tcheke m la paske m pa gen anyen nan men m. E fò m manje. M raz, m raz. Oh! Wi, Jay. Ou fè? Nou la wi. An bay kòman nèg yo? An ben, ou konnen nou la. Nou ka fè chita la? Non, ou ka chita. Paske m vin pale avè w de bagay trè enpòtan. Ou konprann? Ah, ok. E, bon, m pa ka pran anpil tan la paske mwen gen pwoblèm. Pwoblèm. Sa k pase? Monchè, ou konnen, se pa tout bagay m ka di w, men m ap ba w kèk ti bagay kanmenm, ou konprann? E se pawòl granmoun ret granmoun, wi, se ti jèn ou ye talè la. Ou pase kay vwazin nan la, ou ba w vye tranch la, men pou lage koze nan lari. Wi, se sa. Epi lè sa bounda m nan cho. Konprann? Sa vle di la, e se seri de moun, timoun ou konn sa pa Kesni. Si se frè m ak sè m. Konprann? Sa vle di, timoun sa yo gon bagay ki nan tèt yo, timoun yo menm lekòl yo pa ka aprann. Depi lè granmoun yo fin mouri a, kidonk, yo gon sèl bagay nan tèt yo, chache konnen kòman granmoun yo mouri. Ou konprann? E mwen ki renmen timoun yo, m pa ta vle yo pase mal. A vle di m vin kote w la paske m tande y ap pale, yo met ansanm ak yon vye granmoun santi fò anba a. Yo rele Pè Fòn. Ou konn granmoun sa? Pa janm benyen. Wi. Bon, te gen yon lòt salopri yo rele Pè Lò. Frè. De santi fò sa yo, yo pa vle kite timoun yo an repo menm tout jounen. Bon, y a pral mennen yo lakay ougan. Ou konn antanke sitwayen zòn nan m vini la. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm kòmandan, m gen pwoblèm. Pase ou konnen gran frè m nan. Depi ayè avèk jodi a m ap chache la, m pa ko gen kontwòl ay. Epi ankò m gon pitit fi an m, m pase fo plent pou li. Paske m pa konnen si pitit fi a moute, si l desann, m gen vye frè a ankò, m konn pase lakay m bwè djo kafe an, m pase m pa gen kontwòl frè a menm. M pa konn si l moute, si l desann. Nan kou a, m pa konnen kisa pou m fè. M pa konnen si pou m fè moute, si pou m fè desann nan bouk lan. E moun yo kòmanse ap pale m mal. M pase kote w la pou w di m kisa pou m fè. Paske m vin kouche plent an m la, jodi an, pou w di m kisa pou m fè, kòmandan. Monchè, Frè m felisite w anpil paske ou gen respè pou mwen kòm yon polisye. Wi, kòmandan. Ou pa lòt kote m, ou vin kote m la pou m jere sa pou ou. Wi, kòmandan. Wi, men m p ap ba w manti, m pwomèt ou, m ap jere tout bagay pou ou, m ap fè tout bagay an plas. Men, li di la depi ki jou konsa w pa wè l? Sa k te pase ant ou avè l, si te gen pwoblèm? Ah, kòmandan, sa se yon pakèt bagay, kòmandan. Ou konnen nèg pa tèlman konn jou. M pa konnen si te jodi a, si te yè. Paske ou konnen kòmandan, nèg pa tèlman kontwole jou yo byen. Ou konnen tèt la pa la, kòmandan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Paske depi konsa w te nan laj konsa, bagay konsa. Men ou konnen tifi tou, sa ka rive, bay ti mennaj, ti mennaj la ka fè ti soti avèk tou sa, fò m met tout sa yo tou, konprann? Fò m met tèt mwen an plas. Ou konnen jèn fi alèkile kòmandan, yo pa gen mouda chita. M pa konnen ki sa k pran li, m pa konnen kòman k pase, m rete konsa, m pa wè jèn fi a. M pa konnen kòmandan ki sa k pran li. Pou n pa ale pi lwen, ou pran m pou moun, ou ban m valè, mwen m vle ede w nan tout sa k ta rive a, m pwomèt ou sa. M pwomèt ou demen si Dye vle, tcheke m, m ap ba w rezilta. Paske lòt kòmandè yo pa la, e lè yo vini m kwè m ap voye yo chache tout kote pou yo wè sa. E tou, menm si yo pa ta vini, m ap fè tout sa ki depann de mwen pou m ale. Wi kòmandan. Enben konpè m pa rete non konpè. Pa gen pwoblèm non. Enben oke n ap pale. Fon jan ba yo mwen. Enben oke konpè pa gen pwoblèm. O, o, konpè m tande yon bri andedan wi. O, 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 o.